tansyon, kolestewòl. Èske w bouke ap vale grenn medikaman ki pa natirèl pou kò w e ki ap fè lòt dega nan kò w e w pa konnen ki lòt kote nan kò w ke l ap sa? Vini nan Naturoplan kote n ap ede w jere tout pwoblèm sa yo avèk remèd ki sètifye e ki natirèl. Rele nou kounye an nan 305 407 92 27, rele nou nan 305 407 92 27. Nou kab vin lakay ou, nou kab montre w kijan pou fè ji natirèl, n ap montre w kijan pou fè bon jan manje pou w ka viv pi lontan avèk kè kontan. Rele nou kounye an, 305 407 92 27. Nou disponib tout kote nan Etazini ak entènasyonal pou konsiltasyon. Rele nou kounye an, 305 407 92 27. Bon bagay! Bonjou, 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 bonjou. Nou kontan anpil pou tout moun ki vrèman konekte ansanm avè nou. Nou konnen ke se yon bèl opòtinite ke nou ki egziste pou nou kab aktyèlman la. Il est 92 minutes e Pa bliye mwen toujou di w 2 gout san inèdtan wa ka viv pi lontan avèk kè kontan. Bon bagay. M vle remèsye tout. Moun ki ap se yon ti jan pli klè e of course depann de ki lè w ap gade sa. So, il est 93 minutes nan moman sa e nou kontan anpil le fèt ke nou pral kòmanse avèk emisyon nou. Se yon emisyon ki vrèman anfòm e pou mwen se youn nan pi bèl opòtinite ki vrèman egziste nan moman sa pou n ka kreye yon sipè transfòmasyon parèy. Pa bliye nou di w gen remèd natirèl, natirèl ke yo pa vle nou konnen e se sa fè nou ka kontan anpil lè n ap fè travay sa a. Men bon bagay! Nou gon emisyon ki sipè chaje pou ou. M ta swete w gentan gen plim avèk kaye ou, ou menm k ap gade atravè lemond. Nou vle voye yon dènye kokennchenn alo bay tout moun nou yo ki nan zòn Hawaii. Nou konnen ou still up, ou poko ap dòmi. Men bon bagay. Yes, legliz yo nan men w. Gen anpil moun k ap soufri, gen anpil moun ki atriste. E nou kontan anpil le fèt ke nou la. Nou pral rantre nan klinik espirityèl yon lòt moman. Ann kòmanse chofe nou. E nou kontan anpil le fèt ke nou ka konekte ansanm avè w. Ban m tou fè w konnen nou gentan gen enfòmasyon ki gen pou sòti an oktòb 2020. Tande byen, nou di w konsa ke gon dènye kokennchenn enfòmasyon te de kolestewòl, tip 2 pwoblèm kolestewòl koze, lòt enfòmasyon ke w pa t konnen oparavan, kit se natiralis, kit se nan medsin oksidantal, de twa konfizyon ke yo genyen, epi enfòmasyon ki vrèman optimal, nou genyen pou nou kouvri sa nan emisyon fiti yo, kòm nou toujou mwa an. Gen enfòmasyon ki gen rapò avèk kijan pou bouste imin sistèm ou kont enfeksyon. Se yon bagay ki enpòtan. Nou konnen lè n ap pale de maladi ki deyò a, ou menm k ap tande la kounye a, petèt ou resevwa mesaj mwen yo. Nou voye yo pa tèks, YouTube, nou voye yo pa voice. Anpil nan nou, nou konnen nou cancel mwen, nou di a, nou pa vle kontinye resevwa apèl yo, pa gen pwoblèm, genyen ki fè l pa erè, jis voye yon tèks mesaj pou nou, rele nou, di nou reaktive w nan sistèm nan, paske ou te peze l pa mistake. I wanna give a big shout out to all my folks that's online. And of course, this is a show, if you want it to be in English, all you have to do is make the inquiry, private message me. I will make sure I get that show done in English station. So we want to make sure that you're that you basically try to pick up on some of the stuff that we share. So we are talking about information that's about to come out in October. So when does cholesterol cause a problem? Boost immune system against infection, reversal of arterial calcification, senolytic, a new hope for heart failure, consumer confusion about statin drugs, and fighting fatigue at the cellular level. So that's the type of stuff that we talk about. So you're that's actually listening, make sure you're subscribed, make sure you actually connect with us, like and share the page, share the like. We are gonna make sure that we make this vibrant and make it a show that you definitely, and remember, this fully English for you. All you have to do is make the request and we can make that happen for you. Men bon bagay. So pou nou tout k ap tande la kounye a, mwen deja di nou sa ke nou gen pou nou fè pou oktòb. So mwen di nou sa deja, men n ap kontinye nan mwa sa. Tande byen sa nou di w, e ki lè kolestewòl koze yon pwoblèm, booste immune system kont enfeksyon, e reverse arterial calcification. So se lè nou genyen kalsifikasyon k ap fèt nan nivo ateryèl la, lè gon seri de plak, gon bann moun toujou k ap itilize lwil mayi, mazola, lwil vejetab, I mean, gon seri de lwil, ban m di w, si w rete kareman, w achte yon machin, w ap mete gaz 93 ladan l, e ou pa ka mete bon lwil nan machin ou, I mean, nan kò w, sa se yon tèt chaje li ye. Nou vle fè w konnen toujou Zetsuil, lwil ki vrèman enteresan, lwil kokoye, of course, epi lwil doliv. Ou toujou ka pran yon cold press pou moun ki gen cut nan gwo kote a. M p ap fè advertising pou yo, m jis vle fè w konnen, silteplè, pran sa an men, gen anpil nan nou k ap jwe toujou. Nou panse pwoblèm nan se yon pwoblèm konsa, konsa. Toutotan w poko gon fanmi w ki afekte pa bagay sa, ou p ap konnen sa sa vle di. Mwen di w deja, pou mwen se yon pi pou kreye yon diferans. Pa bliye ke te la pataje chak fwa ale rantre nan sa ke nou rele klinik espirityèl la. L'éternel notre Dieu, notre Père, nou glorifye non w, nou sanktifye non w jodi an pou toujou a jamè. Nou remèsye w pou pawòl ou, nou remèsye w pou transfòmasyon ke w ba nou jodi an. Nou remèsye w pou entansyon ke w ba nou pou nou ka kreye yon diferans nan vi tout moun ki ap tande nou nan moman sa a e menm k ap gade nou pa entènèt. Nou remèsye w pou lanmou w, nou remèsye w pou tout sa ke w ap fè. Nou remèsye w sitou paske nou konnen men w pa twò kout pou touche pèp ou an. Mèsi anpil pou finans e resous ke w ap bay moun yo pou yo kab achte e tout sa ki nesesè pou yo kab vrèman antreteni kò yo. Ba yo opòtinite e menm pou yo gen volonte pou yo itilize yo. Nou glorifye non w, nou sanktifye non w jodi an pou toujou a jamè. Kontinye beni emisyon sa e ba nou opòtinite pou nou ka toujou yon benediksyon pou pèp nou an. E sitou, kontinye beni stasyon sa. Nou priye sa nan sèl non Yeshua ke nou priye. Amèn. Bon bagay. E nou di w konsa, se youn nan emisyon ki vrèman sipè pou nou. Youn nan bagay ki vrèman sipè e sa ki vrèman fè nou fè emisyon sa, se paske nou ka kreye yon sipè diferans. Oh, gon bagay m pa di, ban m salye tout timoun yo, paske yo gade m kounya sou YouTube. E sa te trè trè komik, yo di, ok, it looks weird, we seeing you on TV. So, se yon bagay ki trè komik. Avèk teknoloji, gen yon bann nan yo ki vle kòmanse chanèl pa yo tou. Si ou menm ou gen yon mesaj, yon bagay ki trè serye ou ta renmen pataje l atravè lemond, vrèman konekte ansanm avè nou, nou gen yon team ki pou ede w avèk sa. So, nou pwale nan travay nou jodi an. Nou vle swete w la byenveni sou Herb Shopping Network. Welcome to Herb Shopping Network. M ta swete ke anpil nan nou te aktyèlman koute depi nan kòmansman pandemik lan, anvan menm yo te rele l yon pandemik. M ta swete ke ou te fè sa nou te di an, ki se yon bouchon apple cider vinegar, mele li nan 16 ons dlo, ok, epi mete yon ti siwo myèl ladann nan. Silteplè, si w pa t fè l, kòmanse fè l, paske nou pral nan twazyèm mitan pwoblèm sa. M toujou di nou, mwen toujou ba nou bagay lan jan l ye a. Ok, depi oktòb n ap pale w de yon bagay k ap vini. Nou pale w de ji natirèl yo. E nou toujou renmen ba w enfòmasyon anvan menm nou gen aksè ansanm avè w. Ou pral remake gen yon bann moun kounye a, se stroke ke yo pral tonbe fè pi plis ke jan nou te konnen l lan. Poukisa? M pral esplike w li. Gen yon seri de moun ki fè dè etid apwofondi oubyen ki fè 25 an, 30 an, 40 an nan yon djòb, epi pou yo wè djòb sa a ap lage yo san rekous, san pwoblèm, san pale anpil, san mèsi bokou, jis dèfwa menm yo pap menm di w I'm sorry. Moun sa ap wè ke l fin konstwi, fin bati, depi se bagay ki genyen nan vi l, epi pou li gade akoz de yon pwoblèm ki gen rapò avèk sur le plan national, moun sa vin sanse ap pèdi tout bagay. Se sa k pral vin ogmante. Ou pral tande stroke adwat, stroke agoch. Nan, ban m di w byen, moun ponp funèb yo ap kontan. Pa pou di w paske moun ap mouri non, jis paske se pral yon tan ki sipè pwospè pou yo. Paske gen anpil moun yo mete espwa yo sou byen materyèl, pa Kreyatè Toupwisan an. Se sa fè m ap kite w avèk pasaj sa a pandan tout emisyon sa a, ke w ap jwenn li nan Sòm 118, vèsè 8. E m sonje lè nou t ap fè travay sa a, yo di w konsa ke si w bezwen konnen sa ki mitan Bib la, se pou w ale nan Sòm 118, vèsè 8, ki di w, Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. M ap menm ba w vèsè 9 lan. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Gon seri de moun y ap tann ki moun k ap vin prezidan, ki moun k ap reeli, ki moun k ap vin monte sou beton an. Genyen on seri de fo espwa ke n ap genyen e sa nou bliye. Poukisa nou ap rete avèk moun nan ki aktyèlman ka disparèt? Poukisa w pa konekte a sa ki etènèl? M pa vini pou m preche, men fò m ba w enfòmasyon an jan ke l ye an, paske gon bann nan nou, stroke ke n ap genyen an, se pa pandemic lan, se pa sesi, se pa sela, se paske sa ki sipoze kore w la, ki se Créateur des hommes et du monde, w ap kite ke se ti tenten materyèl la. Mwen oblije di l ti tenten, bon, ti tenten yo byen anfòm tou. Gen yon gran diferans lè w ap kondi yon bogi e lè w ap kondi yon bon bagay. Now, kòm mwen vin sou machin, kòm m pa mekanisyen, ban mwen esplike w li. Poukisa, oke, lè ou rete ou gen yon machin izaje, ou reyalize gen yon seri de garanti yo pa ka ba ou? Paske li izaje, sa vle di li se a used car. They cannot give you guarantees on that. Men m vle w konnen, imagine toi, si y ap mete yon pyès ki nèf, y ap ba w garanti pou yon tan byen detèmine paske yo konnen lòt pati yo, yo still granmoun. So imajine w nan medsin natirèl e menm nan medikal, gen yon seri de garanti yo pa ka ba ou. Se rezon pou lakèl nou enpòtan lè ou gen yon enstriksyon pou w swiv, ou swiv enstriksyon an. So n ap retounen ankò. Si sou sesi, sou sela, sou madanm, sou pitit konsa, ou Pa gran. Mete tout espwa w sou le Créateur des hommes et du monde. Eben, ann rantre nan nannan travay la. Il est 4 heures 24 minutes. Men bon bagay. Ki moun ki prè pou weekend nan? Bon bagay. Ok, so nou di w konsa, e li toujou enpòtan pou nou swiv 8 lwa de la santé ki se nitrisyon, egzèsis, bwè dlo, solèy, tanperans, è natirèl, repo, trust in divine God. Sa se bagay ki pi fasil ke w kab fè. Ou pa bezwen gen yon kòb konsiltasyon pou li. Ou pa oblije gen tchotcho nan men w pou vin ban m. Mwen vrèman vle fè w konnen entansyon emisyon sa a, se pou nou kreye seven figure ROI, pou nou bay valè a sa ke w ap fè a, valè a sa ke w ap tande an. Men nou Se te kareman m ap fè tout sa pou nou pa gen yon benefis, yon tèt chaje. Se konsa n ap konnen si sa n ap fè a ap mache. Tande byen, entansyon se ke 300 fanmi transfòme vi yo. Kit yo vin achte yon remèd, yon package, whatever, kòmanse achte e juicer ke w genyen ki gen fil arenye ladann nan, kòmanse itilize l, silteplè. Pa bliye 8 lwa de la sante ki se nitrisyon, egzèsis, bwè dlo, solèy, tanperans, è natirèl, repo, trust in divine God. Epi nou di w konsa li enpòtan, nou pale w de yon pwogram ke nou genyen. Pa bliye pou moun ki ta renmen vrèman fè pwoblèm ki aktyèlman deyò a, silteplè nou vle fè w konnen gen remèd natirèl ke yo pa vle nou konnen. Nan men sa ki enpòtan, nou di w konsa nou gen yon pwogram ki rele Body Management System ki konpri kas ACS, 3 abèy, bèt wouj. Nou vle w konnen lè ou gen aksè avèk bagay sa yo, se yon kokenn chenn, li ba w yon opòtinite pou gen yon diferans e yon transfòmasyon ki vrèman vivid nan vi w. M ta swete ou menm k ap tande la kounye an, ou pran avantaj sou sa. Men bon bagay. Èske w konprann poukisa n ap fè travay sa a? E nou di w ilè 4è26 minit, nou ta swete ou menm k ap tande la kounye an, ou konnen egzakteman pou kreye yon transfòmasyon nan vi w. E lè n ap pale de sa, n ap pale yon transfòmasyon ki vrèman anfòm. Nan Body Management System nan, nou gen yon sipè espesyal kote ke w ap fè e konsiltasyon e pou resevwa remèd pou sèlman 370 dola! Woy, sa son tèt chaje. Imajine w ou gen yon bagay konsa pou itilize, sa se yon bagay ki vrèman inik e se yon bagay ki vrèman djanm. Mwen se yon opòtinite ki vrèman egziste. M pral esplike sa. So, ou menm k ap tande la kounye an, pa bliye mwen di w 2 gout 101 èdtan w a ka viv pi lontan avèk kè kontan. Bon bagay. Natirèl, yo pa nou konnen remèd natirèl sa yo, yo fon sipè diferans. E tande byen, m renmen mizik sa, m oblije rejwe l ankò. Men bon bagay. E gen anpil moun ki pa konn sous sekrè nou. Ou panse se konesans? Ou panse se sèvis ke n ap bay lan? Ou panse se 2 gout san an? Men bon bagay. E nou di w konsa, sipè espesyal la, li enpòtan pou itilize, li kouvri e tès e remèd, li sèlman 370 dola. M vle w konnen se yon bagay ki vrèman inik. Aktyèlman, gen anpil moun ki konn gon seri de maladi ki la lontan, ki kwonik. Brother Jean Sorel, what's up? E se sa yo rele w, brother sa gen pou l vin ba nou bon zen. Li enpòtan pou konnen, li enpòtan pou ka kreye diferans sa nan vi w an. Now, men sa ki enpòtan, mwen di nou, welcome to Herb Shopping Network. Gen anpil ti enfòmasyon ke mwen pral ba w. Pa bliye pou mwa sa, mwen te deja anonse nou, depi mwa avan an, sa ki ap pase. Nou di w konsa, nou remake gen anpil frakti k ap fèt. So, gen prevansyon, kijan pou w fè prevansyon a frakti. An plizyè fwa, lè w al lopital, lè yo wè zo w on ti jan bagay, yo gen dwa ap di w, o, fò w mete yon plak paske nou pa ta renmen si w fraktire nan 6 mwa. Oubyen yo gen dwa di w yo pa konn egzakteman ki lè frakti la ap fèt. So, m vle w konnen li enpòtan pou w ka konprann sa. Paske se yon bagay ki reyèl. Gen anpil moun ki panse e ti mouvman sa yo se bagay ki se fo. Non, yo pa fo, yo vrè. Ou poko ka konprann sa m ap di w lan. Nou di w konsa, charge up cognitive function. So, nou remake tou, gen anpil moun ki ap gen pwoblèm kognitif. Si w poko konnen yon moun ki gen pwoblèm Alzheimer ou gen yon pwoblèm memwa oubyen dementia ki agresif, ou poko ka konprann sa. Imajine w, grann, bon, sa k pi rèd lan, se ke bagay sa kòmanse pi bonè toujou. Imajine w grann ki te konn ap fè kont, tire kont, bon, seri de bèl ti istwa, epi kounye a li pa ka fè li ankò. Epi w ap gade kijan fè ke ou pa gen aksè avèk moun ke w te konnen, ke w te tout tan ap jwe avè l lan, moun ki te tout tan fè ou plezi. M ta swete ke ou menm k ap tande la kounye an, ou ka konprann poukisa ke nou kab kreye diferans sa. So, nou gen de kesyon ke moun yo ap poze nou. Nou pral reponn nou yon lòt moman. Pa bliye, si w vle voye text mesaj pou nou, ou kab fè li, li trè fasil. Ou jis rele e ou jis voye yon tèks mesaj nan 954 638 26 78. 954 638 26 78. Lè ou fè sa, nou kab definitivman pataje enfòmasyon sa ansanm avèk moun nou yo. Pa bliye ou ka toujou rele nou nan 305 407 92 27. Menm lè ou pa jwenn nou, konnen nou gen dwa, mis lan gen dwa avèk yon pasyan nan lòt liy lan. Mwen menm mwen gen dwa avèk pasyan e ap fè tès, m vle w konnen silteplè. Pa okipe lòt moun ki ap aktyèlman dekouraje ou an. Tande byen, toutotan w tann pi rèd, toutotan pwoblèm ou ap pi agrave. Toutotan l pi piti, toutotan l pi bon. Pa kache maladi. Depi w ap kache maladi, ou chire. Mwen kontan anpil lefèt ke nou ka kreye transfòmasyon sa. 305 407 92 27. Men bon bagay. Mèsi anpil pou moun ki ap aktyèlman konekte ansanm avè nou yo. Sa se bon bagay. Nou di w deja n ap kab kreye yon opòtinite pou ou. Pa bliye sa mwen di w an, 20, 20, 20 premye moun ki rele e ki vini anvan midi, w ap gen opòtinite pou benefisye de pwogram 370 lan ki kouvri e tès e remèd de baz ou e ki se The Body Management System. Men bon bagay. Yes, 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 mwen renmen danse, men bon bagay. Ok, ann kòmanse nan fèy yo, nou di w konsa Herb Shopping Network, tande byen, nou di w gen pwoblèm kognitiv lan ki vrèman avanse, gen 5 fason ke ou ka sa nou rele mimic caloric restriction, gen yon seri de terapi pou jèn ki reverse aging, m pral ba w yon ti blag, m ale nan youn nan store natirèl mwen yo, epi m di yo bon, e m kòmanse okipe tèt mwen anpil, m bezwen yon bagay ki pou fè figi m 20 tan pi jèn. Yo di, Olivier, poukisa w bezwen sa? M di non monchè fò m fre, m pa ka rete m nan remèd natirèl pou mwen pa sanble pwodui an. M di m ap fè efò a, epi yo ban mwen krèm ke m bezwen an, yo di men sa pou pran pou anndan, men sa pou pran pou deyò, m di bon bagay. Now, tande byen, ou konnen lè w achte l, ou panse w pral itilize l imedyatman? No, m oblije mete l kote pou zye m ka tonbe sou li, pou m ka make sure ke m itilize l. So, mwen gen youn m itilize nan nwit, m gen youn m itilize lajounen. So, si w wè figi m vin fre, pou tout moun ki rekonèt nou yo, m vle w konnen m ap take care biznis mwen. Now, nou di w konsa, li bon anpil pou w kab aktyèlman pran sa nou rele pwoteksyon DAN ou ADN, tokotrinòl, w ap jwenn li nan vitamin E, se yon bagay ki vrèman anfòm, se sa fè nou toujou di w rekòmandasyon pou vitamin E pou ka fè prevansyon maladi kè, se antre 400 e 800 inite entènasyonal. Li enpòtan pou konnen ke enfòmasyon sa a, se enfòmasyon ki global. Ou menm ki petèt genyen yon pwoblèm nan sante, gen dwa genyen, li ta vrèman bon si ou vin pran enfòmasyon espesifik. Now, gen anpil moun ki di poukisa w te toujou ap pwoteje, ou t ap pataje ansanm avè nou enfòmasyon ki gen rapò ansanm avèk apple cider vinegar a. Enben, ban m di w, ou gen tansyon, apple cider vinegar. Ou gen fungus, apple cider vinegar. Now, gen yon seri de moun ki tèti anpil. M konnen yo. M konnen yo trè trè byen. Y ap pran ti bouchon oubyen y ap pran yon ons epi yo bwè l, epi yo bwè dlo dèyè l. Pa fè l konsa. L ap koupe trip ou. Se yon bagay ki trè pwisan. Pran yon ti bouchon. Tande byen, mete l nan 16 ons dlo, brake l avèk yon ti siwo myèl. Sa se youn nan fason ki trè safe pou w pran l. Amwenske sa w pral fè a, se jis petèt w ap fè yon lòt terapi ke yon doktè apwouve. Pa fè bagay sa sou chans. Plizyè fwa nou toujou bezwen tann ke s on moun ki vin di nou yon bagay nan dòmi pou nou fè li. An nou swiv enfòmasyon ki sètifye paske w ap jwenn pi bon rezilta konsa. Ok, so nou pral ba w de twa fèy pou sa nou rele immune system. Nou panse ke sa nou se 3 0 407 92 27, 305 407 92 27. Ou menm k ap tande la kounye an, si w vle fè pati de bon bagay sa, pa ezite, pa ezite, paske nou kab kreye yon diferans konsa ansanm avè w an. Tande byen, le pli souvan gen de moun ki ta renmen jwenn spesyal yo, yo pa rele nan lè ke nou di l lan. Y al rele jis apre epi yo ta renmen ke nou ba yo yon spesyal. Silteplè, se pa konsa bagay yo fèt. Fòk mwen konnen ke w ap tande. Alright, men bon bagay. E nou gon sipè spesyal pou timoun piti yo. Ou menm k ap tande la kounye an, gen yon bann timoun ki poko retounen lekòl, men y ap planifye pou fè yo tounen lekòl mwa sa a. Pou moun ki nan lekòl prive, gen lòt timoun ki nan lòt lekòl yo, yo genyen pou planifye pou yo fè yon rantre an oktòb si Dye ve. Pa tann ke se lè, tande byen sa m ap di w. W ap wè gen aktivite, gon seri de enfòmasyon yo p ap ba w, paske yo bezwen ekonomi an vrèman mache, paske yo di w pito w mouri, men ekonomi an mache, paske yo konnen se konsa yo pral fòse nou avèk sa nou rele vaksen an. Nan gon seri de moun, yo tèlman panike, yo gentan pran pou yo vire Ayiti. M pral esplike w yon bagay. Ozetazini gen anpil rak bwa tou. Tout sa w konnen ke si yo di w gon bagay yo di w, depi Etazini fè atchoum, tout lemonn pran kisa, yo pran rim nan. So li enpòtan pou konprann, li enpòtan pou konprann, ou pa ka kouri pou sistèm sa, se konekte pou w konekte w pi plis ansanm avèk Kreyatè dèzòm e di mond. Tande byen, ou pa ka kouri, ki se yon C, oubyen yon K si w vle li, konekte w avèk gran Kreyatè sa, paske se le Créateur des hommes et du monde, e li pa janm fè nou fo pa. Mwen kontan anpil le fèt ke nou te banm opòtinite pou mwen te k la. Si nou te vle m pa la, li trè senp, n ap jis sispann pran sèvis, epi m ap jis repliye m, m al chita lakay mwen. Men, nou wè ke genyen yon nesesite pou sa n ap fè a, e se sa fè mwen kontan anpil pou mwen vin pataje enfòmasyon k ap koze transfòmasyon, non sèlman pou jenerasyon sa a, jenerasyon k ap vini an. Nou panse ke ou menm k ap tande la kounye an, ou k ap kreye diferans nan fanmi w. Sispann kite, tande byen sa m ap di w, sispann kite, ok, ke ou gen yon bann fil arenye nan juicer a. Ou gen yon juicer, yo fè w kado. Genyen ladan yo, w achte l byen chè, men w pa itilize l. Lè w pa itilize, si w te itilize 2 fwa pa semèn, m pa mande w tout tan non, men 2 fwa pa semèn, ou te kab wè yon seri de rezilta. Pa gen ankenn rezon, avèk enfòmasyon ki deyò a kounye an, pa gen ankenn rezon pou moun ap a goch. So m ta swete ou menm k ap tande la kounye an, ou kreye posiblite pou nou kab gen yon diferans. Il est 4 heures 37 minutes, mwen kontan anpil le fèt ke nou te ka ban m ti opòtinite sa pou mwen te ka la ansanm avè w. Nou di w konsa gen remèd natirèl natirèl ke yo pa vle nou konnen. So spesyal ke nou genyen pou timoun yo 89 pousan off, ki ve di y ap sèlman 40 dola, men fò w rele kounya pou w kab aktyèlman rezève plas lan, e si ou pa kab jwenn posiblite pou fè li, ou ka voye l nan Zelle ki se 954 638 26 78, ou ka jis rele nou oubyen voye tèks lan, nou menm n ap sere li pou ou. Pran opòtinite sa pou yo ka fè live blood test lan. M vle w konnen ke li enpòtan lè ou ka fè sa. Se kado sa ke mwen menm mwen ba nou, nou menm timoun piti yo, paske nou panse ke li enpòtan. Tout lòt moun konnen ki vini a pitit yo deja, nou konnen nou peye full price menm jan ak granmoun. So, si w wè nou ba w ekstansyon sa, se paske mwen menm kòm etan yon moun ki gen timoun, mwen ta renmen ke ou menm k ap tande la kounye an, ou kreye opòtinite sa pou vini. Men bon bagay. Gen anpil moun ki se esklav de maladi, ankò pi plis yo esklav paske yo pè anpil. Gen moun ki pap menm sòti la menm, yo bloke anndan lakay yo, yo di yo pap menm fè yon pa kita yon pa nago. Genyen ki menm pè rantre nan yon legliz. Genyen ki gen jijman pa yo kontre sa, paske yo te afekte, yo te atriste, yo te jwenn trayizon. Kote yo panse yo ta pral jwenn remèd, yo pa jwenn remèd, se plis pwoblèm. So ou menm k ap tande la, konnen ke men Kreyatè w lan pa twò kout pou l touche w kounye an, men l pa twò kout pou l restore w kounye an. Èske ou kwè? M kwè ou konekte nan pi bon stasyon ki genyen nan Sid Florid. Make sure ke w kontinye genyen lafwa. Nou pral pataje ansanm avè w kèk bon fèy. Nou gen 20 minit ki rete nan emisyon an. Men bon bagay. Pa Bagay sa fè m tranble. Alright. Bon, ann nou kòmanse. Nou prale a 100 000 a lè. M pa konn si w gentan gen plim avèk papye. M pral kòmanse yon ti jan alanvè jodi an. So, nou gen yon remèd ki rele Sunderlandia. Li bon pou immune system, se yon remèd ki ekstraòdinè. Nou gen sunflower seed. Nan sunflower seed, pa sezi ou ka jwenn bon jan vitamin E ladan l tou. Sunflower seed lan, li vrèman anfòm pou poumon. Li bay bon pwomosyon de immune system. M vle w konnen remèd sa, se yon remèd ki vrèman ekstraòdinè. Nou gen yon lòt menm ki rele Spring Greens. Spring Greens lan, sa m renmen ansanm avè l, li netwaye san, li bon pou san, li bon pou immune system, li gen bon nitriyan ladan l. Yo konsa, nitriyan Swiss chard, bon, narrow dock, radish, Li konnen nan moman sa anpil nan moun nou yo afekte pa sistèm respiratwa poutèt pwoblèm covid 19 nan. M vle w konnen li enpòtan anpil pou nou kab kreye diferans sa. Nou gen yon remèd ki rele, eskiz mwen, menm spikenard lan, li vrèman anfòm. Ou gen dwa menm tande sa se yon bagay yo te itilize nan bib tou, spikenard. Nou di w konsa ke li bon pou respirasyon, li bon pou immune system, li ede moun ki konn gen misk ki genyen doulè ladan l, moun ki gen diskonfò nan jwenti yo ki asosye avèk egzèsis. Ou menm ki ap travay nan gwo warehouse yo kote ke ou genyen pou fè konbyen palèt, konbyen jou, konbyen nan pa è, pa minit, nou vle w konnen, ou menm ki pral nan djòb sa kounye an, definitivman, oubyen ou sot nan djòb la kounye an, definitivman, kreye opòtinite pou ou ka itilize bon bagay yo. Gen anpil moun ki pa konnen tout travay ke nou fè, paske, m pral esplike w, gon bagay yo di w, out of sight, out of mind, loin des yeux, loin du cœur. So, gon seri de bagay n ap toujou di, poukisa w kontinye ap repete l? Se repetisyon an ki kreye kwayans. Se rezon pou lakèl w ap remake yo toujou ap repete menm bagay lan. Dieu a tant aimé le monde. Ou konprann? So, yo kontinye ap repete l paske toujou gon nouvo moun ki kisa? Ki pa t janm tande mesaj lan. So, se pi gwo mistake yon biznisman oubyen yon predikatè ki toujou panse ke tout moun deja konnen w. Menm lè w te gen tout lè nan radyo, toujou gon moun ki poko tande w. Tande byen, gon remèd ki rele safflower. Li bon pou immune system, li ede avèk sistèm dijestif. Moun mwen yo ki gen pwoblèm gaz adwat agoch, ki deja kòmanse ap pete kannkès ou depi lè w nan karantèn ou, m vle w konnen definitivman pa ezite pran tip de remèd sa yo, yo vrèman ekstraòdinè. Nou gen reishi mushroom. Mwen renmen itilize l sitou pou immune system, men li ede toujou moun ki gen pwoblèm tansyon. Pa bliye, ou gen yon opòtinite pou transfòme vi w. Youn nan bagay ki vrèman konn afekte yon seri de moun ki fè yo pa ka pran desizyon, se paske yo ta renmen gen yon garanti. Men youn nan garanti yo p ap bay tèt yo, yo p ap bay tèt yo garanti ke y ap pran l chak jou. Yo pa bay tèt yo garanti ke y ap aktyèlman itilize l kòmsadwa. Se menm jan m di yon moun fè romaine laitue apa, zonyon apa, ji kawòt apa, li mete tout ansanm. Now, m vle w konnen, se yon gwo bagay. Gen yon bagay yo rele w selective hearing. Gen de moun, m vle fè w konnen, tande yo seleksyone. Ou gen dwa di A, yo tande B. Ou gen dwa di kòman w ye, yo panse w di yo yon mo sal. M manke di mo a. M vle w konnen, gen moun ki toujou, we call that in English, they are in their head. Yo tèlman nan tèt yo, yo pa ka tande sa w ap di an. Se youn nan bagay ki konn baz pifò jouman e pifò pwoblèm. Se ke natirèlman, moun nan dèfwa ou gen dwa ap di menm bagay ansanm avè l, men paske l ap rele anmwey lè l ap di pa la, li pa ka tande w ou menm. Paske li ap tande sèlman sa li menm ap di an, li pa ka tande sa ke w ap di l lan. Se youn nan rezon mwen renmen pataje enfòmasyon sa yo, paske nou panse ke nou kab kreye yon diferans nan kominote sa a. Pa bliye nou pale w de Body Management System nan, se yon pwogram kote ke ou fè tès lan epi ou tou resevwa remèd egalman pou sèlman, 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 sèlman 370 dola. Pran avantay yon bagay ke li ye, w ap wè poukisa ke nou rekòmande sa. E nan lòt moman m pral montre w kote ke e 5 ti remèd sa yo jan yo pral fè yon bèl diferans nan vi w. M ta swete ke w pran avantay sa a. Men bon bagay. E nou di w konsa ke Red Clover se yon remèd ki vrèman anfòm pou immune system e pou vwa respiratwa. So, w ap remake, remèd ke nou renmen pataje yo, se remèd ki gen pouvwa pou non sèlman immune system, men pouvwa respiratwa, paske yo genyen posibilite sa a. Nou di w konsa, gen remèd natirèl ke yo pa vle nou konnen. Gon lòt ankò ke nou te pataje pandan kèlke semèn, ki se Astragalus. Remèd sa yo vrèman anfòm, non sèlman pou immune system, li anfòm pou dijesyon e sistèm adrenal. Gen anpil moun ki strese anpil, nou di w gen remèd natirèl ke yo pa vle nou konnen. Si ou vle kreye opòtinite pou w ka genyen diferans sa, kreye opòtinite sa. Nou vle w konnen nou kab kreye transfòmasyon sa pou ou. 305 407 92 27, 305 407 92 27, e moun ki vle pran avantaj sou bagay sa yo, bon bagay. So, apati de 50, e nou pral definitivman sigjere yon katafal nan nou pou nou aktyèlman rele, epi n ap kenbe enfòmasyon sa. Tande byen, apati de 50, sa m pral fè a se yon gwo dezòd. Genlè fò m rele mis lan anvan m fè dezòd sa. M pa konnen. Apati de 50, depi se yon moun ki rele, w ap gen 50 pousan off sou tès san an. Ankò, natirèlman, ou pa ka itilize yon espesyal pou mele l a yon lòt. Ok, 50 pousan off sou tès lan, apati de 50. Ok, il est 4 h 47 minutes, apati de 4h50, depi se yon moun ki rele, ou kalifye pou 50 pousan off sou tès san an. Nan gon seri de moun yo jis bezwen regle pwoblèm ke yo gen an. An nou pale de tèt fè mal. Moun nan ki gen tèt fè mal la, men ki posiblite. Li gen dwa pa bwè ase dlo. Li gen dwa pa t dòmi ase, pa t repoze ase. Li gen dwa gon pwoblèm sikilatwa. So, oubyen li gen dwa konstipe. Now, guess what? Gen de moun ki ap kouri pou y al pran yon grenn, yon likid, yon te, yon bagay kèlkonk. Epoutan, moun nan gen dwa se yon mank doksijèn, sitou pou nou tout k ap mete mas yo anpil kounye an. Li enpòtan pou bwè pi plis dlo oubyen pran ti bonm, sa nou rele te mant lan, li enpòtan pou pran e tip de bagay sa yo. Si w bezwen bon peppermint, fè nou konnen. N ap montre w kijan ou ka aktyèlman mete kò w nan yon bon pozisyon. Tande byen sa m ap di w. Se yon remèd ki vrèman eksepsyonèl e li vrèman anfòm. Tande byen, m ta swete ke w kreye posiblite sa a. Nou di w konsa ke ou kab kreye yon diferans nan vi w. Se ou ki pou deside jodi an ki lè ke ou vle fè sa, paske nou ka kreye yon transfòmasyon pou ou. Èske w prè? Alright, nou gen barberry. Barberry an bon anpil pou dijesyon e pou immune system. Bee pollen bon pou sistèm adrenal, enèji, immune system. Poukisa n ap pede ba w enfòmasyon sa yo? Paske nou konnen lè nou grate do ou a, natirèlman, w ap grate do nou. Pou mwen, se youn nan se pi bèl opòtinite ki vrèman egziste pou n te ka kreye yon sipè diferans kounye an. Nou di w gen remèd natirèl, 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 natirèl ke yo pa vle nou konnen. E se sa fè mwen kontan lefèt ke nou kab la pou nou ka kreye yon sipè diferans nan vi w. Gen remèd natirèl, natirèl ke yo pa vle nou konnen. E m kontan anpil la, lefèt ke nou kab fè sa. Nou gen Bee Propolis, moun mwen yo ki gen pwoblèm nan gòj, ou menm ki chante nan koral, ou menm ki remake ke ou pa genyen e menm ti mouvman ou te konn fè lontan an, ou wè ke ou pa ka fè li menm jan an. M vle envite w pou konsidere yon bagay, yon bagay sèlman. Konnen ke le Créateur des hommes et du monde la pou ou, li la pou li ba w opòtinite pou ou e genyen le maximum de transfòmasyon jodi an. So, mwen kontan pou nou tout ki aktyèlman la. Mwen kontan sitou pou transfòmasyon ke nou vrèman kreye nan vi nou. E mwen kontan pou tout sa. So, Bee Propolis lan, pa bliye, nou di w ou kab kreye yon diferans pou li. E li vrèman esansyèl. Oh! Li fenk 50 epi m gentan ap rele. Sa son tèt chaje. Ok, so pa bliye, yes, mwen gen nimewo w frè m. Tande byen, nou gon lòt remèd ankò ki rele Cedar-Berry. Cedar-Berry an, li anfòm anpil, li bon pou sistèm respiratwa. Non sèlman li bon pou sistèm respiratwa, li bon pou yon sistèm, lè ou genyen yon remèd pou immune system, li vrèman anfòm, li kab kreye yon opòtinite pou ou, e nou kontan konsa. E nou remèsye sister a ki aktyèlman rele. Ah, sa se moun lakay k ap rele la. Ann wè si n gen nouvo moun. Moun lakay yo, ou konnen nou pa gen pwoblèm avè w, ou gen pri ki pi ba toujou. Ok, nou gen Chouchou Asi. Ok, m pa konn sa si s on fi, si s on gason. Nou gen Chouchou Asi. Chouchou Asi an vrèman enteresan. Li bon pou moun ki gen pwoblèm jwenti, moun ki gen pwoblèm, lè moun nan gen pwoblèm jwenti ki avanse, li enpòtan anpil pou kreye yon transfòmasyon nan pati sa a. E ou genyen tou pou, of course, immune system. M pale nou de sa, gen anpil nan nou ki pa ka konprann. So, pou moun ki petèt ta renmen rele epi yo remake yo pa konnen l, se 305 407 92 27. 305 407 92 27. 305 407 92 27. Nou gen yon lòt remèd ki rele Cole's Foot. Si w ap panse se yon bann pye yon bèf, oubyen, non, Colt se aktyèlman yon cheval, yon ti cheval. E Colt's Foot lan, mwen di w konsa li bon pou sistèm respiratwa e li bon pou immune system nan. Nou kontan anpil lefèt ke nou ka kreye diferans sa nan vi w an. Nou di w konsa gen remèd natirèl ke yo pa vle w konnen. 305 407 92 27, nou gen 9 minit ki rete. Make sure w fè pati de 50 pousan sa, w ap kab konprann poukisa. Natirèlman, nou di w gen de moun ki pa vle konnen reyalite a, yo pa vle konnen pwoblèm yo. Paske yo konnen depi yo konn pwoblèm yo, bagay la pral afekte yo pi plis. Se pa konsa. Lè w rete kareman on moun, bip, yo di w konsa ke moun nan gon mò sibit, oubyen l gon maladi ke l te ka dekouvri ke l vin pa t konnen, epi moun nan ale rapid. Nan pwen bagay ki fè m mal. M ap gade, il y a peut-être 5 ans de cela, nou bay 1000 gift certificate. Nan 1000 gift certificate lan, nou vin resevwa 5000 pi plis pasyan. Men ou konnen nan 1000 gift certificate lan, konbyen nan yo ki malgre yo genyen yon gift certificate pou yo fè yon tès gratwit, èske ou konnen mwens ke 50 pousan parèt? Gen 399 sèlman ki vini. Imajine w, yo resevwa yon free gift certificate. 399 sèlman show up. Men 399 sa yo, yo tèlman satisfè avèk tès ke nou fè pou yo a. Yo refere antou yo menm 5000 nouvo pasyan. So, konprann byen, se menm jan yo di w gospel lan, bòn nouvèl lan, li pou nou tout. Se ou deside swa pou resevwa l ou pa. Si w pa resevwa l, se pa fòt ankenn moun, se chwa pèsonèl ou. Alright. So, nou di w 305 407 92 27, il est 4 h 53 minutes. Nou di w Ekineja. Ekineja. Se yon remèd ki vrèman anfòm. Li bon pou ba w yon immune system ki robis e ki vrèman ka kreye yon diferans. Elderberry. Elderberry an, li anfòm pou non sèlman immune system, li bon pou vwa respiratwa, li gen yon bon kou vitamin C ladan l egalman. E nou vrèman vle kreye opòtinite sa pou ou. M vle fè w konnen, e yonn nan rezon ke nou toujou ankouraje w pou fè apèl yo, paske gen yon sekrè nan mouvman sa lè w ap angaje ansanm avè nou. Nan, genyen nan nou ki gendwa ta renmen monte sur les ondes, mwen pa gen anpil tan pou sa. Lè m te gate avèk 3 zèdtan afile yo, nou te konn fè sa. Pou lenstan, nou jis vle ba w yon opòtinite pou kreye yon diferans. Nou vle w konnen ke nou vle ou konnen ke nou la pou nou sèvi w. Now, nou reyalize nou p ap kenbe yon emisyon pou ou jis pou nou ka fè kè w kontan. Nou santralize tout emisyon nou yo la. Si pou nou kenbe emisyon vandredi an sèlman, n ap fè l, epi 3 lòt jou yo, nou gen dwa mete yon emisyon nan chak kote. Paske se yon gwo sakrifis nou fè kote nou inyore tout moun Broward nou yo, paske a lè sa yo pa ka tande nou. Nou inyore yon bann gwoup pou nou ka ba w bon bagay sa a. Se sa fè nou fè emisyon an sou YouTube. Tout moun ki konn abitye tande nou depi lontan, nou kisa n fè? Nou voye emisyon yo pou yo. So m vle w konnen nou fè ti sakrifis pou ou e pou nou kab aktyèlman ba w bon bagay la. Men nou pa gen pwoblèm pou nou ba w sèlman yon jou si posib, oke? Tande byen. So nou kontan anpil la lefèt ke nou kab kreye yon sipè diferans konsa jodi a, gen remèd natirèl ke yo pa vle w konnen. Bon bagay. So, èske nou gen kesyon pou mwen? 305 407 92 27. Mwen kontan anpil. Tout moun mwen yo sou YouTube, pa bliye nimewo telefòn nan se 305 407 92 27. E mwen kontan ke m te ka pataje yon bann enfòmasyon ansanm avè w. E nou panse ou menm k ap tande la kounye an, w ap kab jwenn yon opòtinite pou kreye yon sipè diferans. M panse jodi an se jou ki vrèman pi enpòtan pou nou, pou nou kab kreye yon diferans konsa. De gout san, inèdtan, w a ka viv pi lontan avèk kè kontan. Bon bagay, lè 4 è 55 minit. M konnen gen yon ti bagay ke nou renmen tande, m pral ba nou opòtinite pou nou tande li, paske pou mwen, tout bagay lan se kreye yon diferans nan vi w, ba w yon opòtinite pou gen yon vi ki vrèman anfòm, ba w yon opòtinite pou gen yon vi ki siperyè, paske nou konnen se yon bagay ki anfòm. Pa bliye, nou deja gen enfòmasyon nan pwogram k ap vini nan semèn, nan mwa k ap vini an, nou vle w aktyèlman deja konn sa. 305 407 92 27, 305 407 92 27, 305 407 92 27. Pou mwen, se youn nan pi bèl opòtinite ki vrèman egziste pou n te ka kreye yon diferans konsa. Nou vrèman vle kreye yon opòtinite pou ou. Mwen remèsye tout moun alawonnbadè ki aktyèlman toujou rete fidèl e konekte ansanm avèk emisyon sa. E nou di w konsa ke nou toujou ap pran opòtinite sa pou nou kreye yon diferans pou ou. De gout san, inèdtan, w a ka viv pi lontan avèk kè kontan. Se bon bagay ke nou vin pataje la. Pou nou, se youn nan pi bèl opòtinite ki vrèman egziste. 305 407 92 27. Men bon bagay. Mwen kontan anpil lefèt ke nou ka kreye opòtinite sa. Bon bagay. Alright guys, thank you very much. I am so thankful for you guys. Nitrisyonèl a 19 dola. W ap vin a rezilta tès san w, l ap vrèman ede w. W ap konprann nou ka menm fè l nan telefòn pou ou. Nou ka menm voye tès san w si w vrèman vle nan laboratwa, w ap kab aktyèlman gen posibilite sa a. Nou genyen tout abilite sa a pou ou menm. Mwen kontan anpil la lefèt ke mwen la ansanm avè w. Ban nou yon segond pou travay.